Gwo rèl nan vil Okay, mes chers amis. Timoun kou granmoun pa ka kenbe dlo nan zye yo, mes chers amis. Jan n ap gade la a, se komisè Ronald Richemond, de konsè avèk lameri, debake nan mache jedi a, kote yo kraze plis pase 400 ti kay, kote anpil move je te vin konstwi nan vil Okay. Ann al tande, ann al gade detay yo. Fè fè mizè pou n vann. Lè mwen te la, gade sa la montre la, nan la menm kay pa gen pou m rete nan fèm mwen te ye, yo ap mete m deyò. Yo ap mete m deyò la, yo kraze kay la kwa sou moun. Chache lwa nou koure nan nen nou. Nou koure nan nen nou pou retire fatra la. Jodi a mèsi leta. Mèsi leta ayisyen. Leta ayisyen mèsi. Mèsi. Wè ti moun sa, li sou reskonsab li. Ok. Òganizasyon Ok Delchas, mwen ladan l, m antre m pwòpte twalèt, m manje kaka, jous kounye yo pa peye m. Mwen di Richemond vin mete m deyò la, yo pa peye m. Men tout pyès mwen nan men m. M pa kapab ankò. E pou Richemond ban nou kote pou n rete. N ap dòmi la. Oh! M travay nan òganizasyon. Menm nan lari m pa konn kote m prale. M pa gen manman, m pa gen papa. Gade kay mwen, gade tribilasyon m, gade mizè m. M te lach. M pa menm konn kote pou m dòmi. Se la, si m te gen, m pa te ka vin la. M konnen se pitit Leta nou ye. M konnen si nou nan site, e Leta k ta ranmase nou pou l mete nou kote. M pa konnen se konsa Leta ta vin kraze nou. Ki kote w pral dòmi kounye a la? M pa konnen non cheri, men tout bagay mwen atè a. Ou gen pitit? Pitit, yon pitit 29 an. Vale twalèt nou manje la, vale mizè n ap pase la. Vale mizè n ap pase la. Nou pa nan kay sa yo. Non, non, bidon, bidon sa yo. Bay twotwa, bay kòl yo. Men an konprann pou ke n gade sekirite popilasyon an, nou konnen. E se vre ke gen anpil moun ki la, ki gentan abite la, an deyò de la lwa, dèyè do Leta. Men lòske la konstitye yon pòch de sekirite pou vil la, tout brakaj yo ap fèt la, donk nèg yo sot tout kote, yo sot Pestel, yo sot Jeremi, Lakòt, Lèzanglè, donk yo vin etabli baz yo la, donk rann vil la envivab. Donk fòk gen dè mezi popilè ki pran pou ke sekirite renye nan vil la. Donk sa la nou wè la, se yon mesaj nou lanse bay tout lòt abri yo. Sitou gen Kalako, genyen bò Fatma, tout lòt kote ankò ki gen abri yo. Donk n ap retire tout, se bigay, n ap retire tout. Paske Okay p ap tounen Matisan, Okay p ap tounen ni Pòtoprens, e Leta, otorite ki nan Leta, sitou nan sid la, nou pran dè dispozisyon pou ke nou sekirize abitan k ap viv nan vil Okay epi nan depatman Sid. Sa k fè ke jodi a la, gen anpil moun, bon m pa t janm konn si te gen anpil moun sa yo la. Jodi a la, m wè gen anpil moun. Paske m konnen ke OIM te ba yo tout lajan deja aprè Matthew pou yo kite espas la. Yo gen 1 an nan men yo, lajan yo nan men yo, yo pran lajan yo epi yo still rete menm kote a. Epi ensekirite a ap monte nan Sid. Ensekirite a ap monte nan lavil dè Kay. Donk, nou oblije pran mezi enpopilè pou ke nou rann zòn nan vyab e vivab. Donk, Komisè, nou wè kèk moun ki gen resi nan men yo, ke yo te afème. Resi ki sa? Kiyès ki bay li? Lameri, nan sa. Bon, m panse ke sa pou wè avèk majistra, se pa avè m pou wè. Donk, mwen menm, an matyè de sekirite, se sekirite popilasyon an ke m ap garanti. Ni mwen menm, ni lapolis ki la, nou la, n ap bay bakòp. Pou ke zòn sa la, nou pa vle yon poto plante la. Aprè sa nou fin fè la, nou pa vle yon poto. Nou remake anpil moun dlo nan zye. Èske pa t gen yon motivasyon pou travay sa a deja? Yo te 22 jou deja. Yo te gen 22 jou deja, nou alète yo pou yo retire zafè yo la. Ok? Paske moun sa yo, si w ta fè yon resansman, se pa moun ki Okay yo ye. Ou pa konn kote yo soti. Yo sot nan zòn kòtyè la, yo sot Jeremi, yo sot tout kote. E yo vin la. Donk, sa lè yo vin fè, lè yo vin la, yo poze yon pwoblèm de sekirite, denfrastrikti anndan vil la. Sa k fè ke otorite yo oblije pran dè desizyon pou ke zòn sa a, pou l pa tounen Matisan, pou l pa tounen yon seri de zòn de non dwa. E se sa k fè ke nou pran l. Donk nou regrèt sa pou yo, sof ke nou konnen ke OIM te ba yo, e pa sèl OIM non, te gen yon lòt òganizasyon ankò ki te deja ba yo kòb pou yo kite la a deja. Yo pa janm fè l, donk nou oblije pran desizyon nou an. Antanke otorite, èske nou pran de desizyon pou menm sitiyasyon sa li menm li pa repete ankò? Nou menm poto pa dwe plante nan se sa ke lameri pou pran responsablite l. N ap ede lameri travay pou ke pa gen bidonvil anndan vil la, la nan espas sa la. Sa ke n ap kotche lameri pou travay la fèt. Donk la ou wè lapli fèt la, pa gen poto bri la. Ok, moun yo retounen lakay yo oubyen al lwe yon pyès kay. Lwe yon kay pou yo rete. Paske genyen gen lajan nan men yo deja. Genyen ki gen komès petèt. E yo ka lwe yon pyès kay pou yo rete, men pa vin polye zòn nan avèk yon seri de nèg k ap sot Pòtoprens, k ap sot Pestel, k ap sot Jeremi, Grandans, tout kote vin fè ensekirite nan vil la. Donk nou menm nou pa vle sa, e n ap konbat li, n ap konbat li a la dènyè rigè.